Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? Tande kraze m, ti mesye. On lway boule m, ti mesye. Si gen de player nan entènèt la, tankou m pa gen 3, ti mesye. Tande kraze m. Ti mesye, tande boule m. Lè m di w m se on full package, lè m di w m se on player, lè m di w m se on G gason, tande boule m. Si gen 3 ayisyen tankou m nan entènèt la, pa gen 4, ti mesye. M se on player, m se on full package. Ban m respè m. Anben, jan nou ye a la, player m yo, jan nou ye a la, ti mesye. Player a t al nan Home Depot, ti mesye. Wè ti machin sa, ti mesye. W ap jwenn li lwe nan Home Depot, ti mesye. On player, ti mesye, chak 6 mwa fò w clean kapèt lakay ou, ti mesye. Mesye, m konnen se zòzò nou ye, n ap mache met vye fake rad sou nou, n ap dòmi sou tchanpan, ti mesye, pran nòt. Chak 6 mwa, ni fanm ni gason, kapèt lakay nou, kit nou te ret nan apatman, n ap souke bouda nou nan entènèt, n ap vole kò nou nan entènèt, epi tou n ap dòmi an zòzò, n ap espire an zòzò. Si w se yon player, machin sa, n pral nan Home Depot, ti mesye, n ap lwe l pou 40 ou 50 dola, ou konprann sa m di w? Apre sa, n ap achte ti bagay detèjan met ladan l, ti mesye, pou n clean kapèt nou chak 6 mwa. Nou gen madanm, nou gen pitit, n ap viv avèk mari nou, n ap fè zòzò sou kabann nan, tout dlo t sot sou kabann nan pral sou kapèt la tou. Se clean, lè n ap dòmi, ti mesye, gon bagay ki di w, sa w ap espire, se li k antre anndan kè w, se li k antre anndan vant ou. Lè w se yon player, lè w se yon full package tankou m, tonnè boule m, ti mesye, tonnè kraze m. Mwen menm, ti mesye, si n kite madanm nou, se avè m li vin jwe, nou pèdi l wi, nou pèdi l. Nou pèdi l, paske mwen menm bagay ki rele clean nan, ti mesye, bagay ki rele pwòpte, klere, se e domèn mwen, ti mesye. Lè yon fanm vin jwenn mwen, ti mesye, fikse m vin fikse l, ou konn sa? Si w ta avè l, ou kite l vin jwenn mwen, bagay sa ou pèdi l nèt, m ap fikse fanm sa, li p ap wè w ankò, li p ap gen je sou w ankò, se yon player m ye. Ou konprann sa m di w? Anben veye papa! Lè w yon player tankou m, madanm ou vin file, men sa w mal file madanm ou, ou te mèt konnen ou gen bagay nan men w wi player. Anben jan nou a ti mesye, mwen menm te tou pwofite pran machin sa, m clean kay la de la tête aux pieds. La tête aux pieds! Tout kapèt nan kay la clean. On player rete on player, ti mesye. Lè w se yon full package tankou m, w a pran nòt, w a pran leson. Anpil love pou nou ti mesye, anpil love pou nou ti medam yo.